Komisè Jacques Lafontant ekri direktè ministè afè etranje ak kil la pou l di l pran tout dispozisyon nesesè pou Armel Lafleur pa egzèse fonksyon pastè pandan yon bèl bout tan, yo menm yo ava detèmine. Bagay yo anpil. Bò kote pa Premye Minis Ariel Henry, bagay la konplike pèp ayisyen. Depi yè, PM nan ansanm avèk ti sak li nan do l, l ap pwonmennen chache 2 chanm kay pou l lage moun Wo Konsèy de Tranzisyon yo. Li di l pa pral avè yo nan palè, li pa pral avè yo nan primati. Debake nan otèl Karibe nan Petyonvil, frèzesè byeneme, responsab otèl la di PM tanpri souple wi, pa vin mennen nou kot zonbi a te gen tranche ansanm avèk moun Wo Konsèy de Tranzisyon yo. Degaje w, chèche lòt kote w al enstale yo. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, 3 manm Wo Konsèy la ki pral pete koke ansanm avèk premye minis lan, yo menm menase demisyone, refize bay spektak la gratis a Wo Konsèy de Tranzisyon an, san pouvwa, san adrès, 3 manm Wo Konsèy de Tranzisyon yo, frè e sè byeneme, yo egzije yon pouvwa reyèl pou non yo asosye. Frè e sè byeneme, sa sa vle di? M pral ba w eksplikasyon wi, bagay la konplike nan men madam Lalime ansanm avèk Doktè Ariel. Dosye baz 257. Frè e sè byeneme jan sa te anonse nan jou pase yo, lapolis te mete anba kòd divès manm baz gang 257 ki nan Petyonvil nan yon lokalite ki rele Mòn Lazar. Ebyen frè e sè byeneme, manman ti chèf ki se responsab baz la debake devan laprès, l ap rele anmwey, pitit li pa gang, pitit li pa nan sa k pa sa, zam lapolis, zam moun ap wè nan men l nan videyo, dezole, se fo zam yo ye, se dlo l ap bat pou l fè bè, tanpri souple, libere pitit li. Ou pral tande deklarasyon manman an ansanm avèk Mèt Caleb Jean Baptiste. Donk aktyèlman la a, tout mesye dam sa yo lapolis te arete nan Petyonvil, yo twouve yo nan dcpj. Ou pral jwenn detay. Mwen envite w rale chèz ou chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. Tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fèk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Wi, se zanmi pa w Fouco, ankò yon lòt fwa ki prezante lakay ou. Frè e sè byeneme, ebyen genyen komisè Jacques Lafontant ki ekri direktè ministè afè etranje ak kil la, Mesye Evans Souffrant. Li di l konsa, tanpri souple, pran tout dispozisyon nesesè pou entèdi Mesye Armel Lafleur egzèse fonksyon pastè l pandan yon tan ministè a va detèmine. Donk, frè e sè byeneme, apati de jodi a menm, zafè wè Armel k ap pelep pelep nan legliz, bagay konsa p ap fèt jiska la nouvèl òd. Anpil moun t ap mande pou ke yo pran lisans pastè a, ebyen, nou kapab wè ki desizyon komisè a pran. E komisè a fè konnen swa vandredi k ap vini la ou lendi, yo gen pou yo re-envite pastè Amel Lafleur, e si toutfwa li boude envitasyon an, ebyen se kòd yo va mete nan kou l, trennen l devan lajistis, puiske li twouble lapè piblik. Misye son san pidè, gade non se ti bo, se woule tete, se cheri w gen bèl bouboun, nou konprann bagay yo. Donk, komisè a, frè e sè byeneme, k ap mache ansanm avèk dosye a tanzantan, donk nou espere bon jan desizyon pran e non sèlman sa tou, egzanp trase nan sosyete a. Donk se pa sèlman sou pastè sila pou yo trase dè egzanp, gen anpil lòt pastè ankò k ap fè dè malvèsasyon andedan peyi a, li enpòtan pou ke yo trase egzanp sou yo. Donk frè e sè byeneme, nou konnen nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse gen 3 pastè ki enplike. Jiskaprezan gen youn ki nan prizon ki se pastè Christian Emmanuel Sanon, gen pastè Forge ansanm avèk pastè Bataille, jiskaprezan ki an kaval, le dimanch ou wè yo live gade non y ap fè emisyon. yo ap lapriyè. Donk l ap enpòtan tou pou komisè a mete lapolis dèyè moun sa yo pou arete yo mete on kote puiske nou konnen legliz son enstitisyon moral nou pa ka kite dè enkilpe kontinye ap foure bouch si ke ou t anvi lapriyè pou Ayiti kòman w fè al foure bouch ou kòman w fè al patisipe nan touye prezidan fò w fin se lè w fin rann kont a la jistis nan peyi a lè sa wa retounen al lapriyè pou peyi donk Frè e sè byeneme, l ap enpòtan moun sa yo ki enplike nan divès krim, non yo site nan divès krim, pou ke nou mete yon kote, yo al reflechi e pou lòt moun pase, moun ki onèt, moun ki kredib, moun ki respekte tèt yo, pou yo kontinye ansanm avèk zèv Bondye a. E frè e sè byeneme, nou kapab raple nou nan jou pase yo, Legliz episkopal enplike nan dosye trafik zam. Nou te wè kòman komisè Lafontant te debou devan dosye sa. Epi jounen jodi a, nou wè l frèt sou li. Fò n poze komisè a kesyon pou n di l kòman dosye legliz episkopal la ye. Se vre ke n ap mare pastè k ap twouble lapè piblik, k ap poze dèzaksyon malonèt nan sosyete a. Men jounen jodi a, fò ke nou raple nou, n ap fè fas ansanm avèk yon ensekirite san parèy, legliz episkopal ki enplike nan trafik zam. Donk, fòk komisè a ban nou eksplikasyon tou. Di nou nan ki nivo dosye a ye. Gon seri de prèt yo te mete avi de rechèch dèyè yo, nan ki nivo yo ye, fò n jwenn eksplikasyon tou. L ap enpòtan pou yo pran sanksyon kont legliz sila tou. Bon, kont responsab legliz la. Paske enstitisyon an pa rezime ansanm avèk yon sèl grenn moun. Moun ki enplike nan zak malonèt la, li enpòtan pou nou mare l mete on kote. Nan peyi Dayiti ou kapab konprann, depi dosye a gen kòb, gon jan ou wè otorite yo mayi moulen kò yo, mayi moulen kò yo, jiskaske yo kase fèy kouvri sa. E nou menm pa bò isit, n ap batay pou ke lajistis la pa chita on bò, pou jistis pa tounen enjistis pou yon lòt. N ap travay pou sa e nou menm, toutotan nou pa kouche nan sèkèy, n ap kontinye batay pou jistis sosyal, n ap kontinye travay. N ap kontinye pale nan zòrèy yo paske si nou pa pale, se wòch yo ki va pale pou nou. Donk, jounen jodi a, wi, m wè w ap frape san kanpe sou dosye pastè Armel la, men dosye legliz episkopal la, l p ap mouri. Dosye asasina Jovenel li p ap mouri. Dosye asasina Antoinette Duclaire p ap mouri. Dosye asasina Maître Dorval li p ap mouri. Fòk tout moun sa yo jwenn jistis pase lè w wè gon krim ki fèt nan yon peyi epi krim nan rete enpini, lanati wont de nou. Lè konsa, fò nou tout mouri pou sèk vanjans lan kapab fèmen. Ebyen, si ke nou pa vle pou nou tout pase, pou moun ki fè krim nan peye pou sa l fè, ebyen fòk nou gonfle venn nou pou nou mande jistis pèp ayisyen. Frè e sè byeneme, bagay yo ekstrèmeman konplike nan men Doktè Ariel Henry. Frè e sè, ebyen yè sa ki pase, PM nan k ap pwomennen chèche 2 ti chanm kay pou l afème, pou l lage moun Wo Konsèy de Tranzisyon yo, a e pa anyen yo ap regle, se chita la ponn konsèy. E sa yo la pou yo fè. L ap chèche 2 ti chanm kay pou l fème lage yo. Epi lòt semèn w a tande edikasyon seksyèl gouvènmantal, womans gouvènmantal, tu konpran? Yo ap jwe a PM, yo konn PM, yo abitye a PM. Bon, menm jan a ti pitit Amel la, e konsa bagay la ka ye. Ebyen frè e sè, moun yo di men, PM, sa k fè nou pa ka enstale nan primati? PM di, ee, retire sa nan tèt nou. Sa k fè nou pa ka enstale nan palè? Ee, retire sa nan tèt nou. Men, si w rele moun yo Wo Konsèy de Tranzisyon, yo pa ka anba premye minis la, san lè premye minis la yo ta sipoze ye. Se Wo Konsèy, frè e sè. Ariel di, retire sa nan san nou, talè nou vini nou mete m deyò. Bagay la pa konsa. L ap chèche 2 ti chanm kay pou l loje yo. Li debake nan otèl, kòm ou konnen tout bagay nan peyi Dayiti se nan otèl li fèt, e sa k fè peyi a peyi, e sa k fè peyi a tounen yon peyi krèy nan men nou. Se yon peyi tout moun se bagay y ap fè, pastè, gade nou, lajenès, pwofesè, tout moun nèt pèp ayisyen. Tout moun nèt gade non sektè prive n ap fè koze, n ap fè kray dan le peyi. Ebyen, debake PM debake nan otèl, l ap wè kòman l te kapab jwenn 2 ti chanm otèl pou l lage moun yo. Kòman w te ka konprann pou yon wo konsèy de tranzisyon pèp ayisyen pral pote de konsèy ansanm avèk gouvèneman an pou sove le peyi, tu konpran? Epi kounya la, lè wo konsèy la chita andedan chanm nan. Yo ap reflechi, epi nan tèt yo, w tande, tikrik, tikrik, ay papi, ay papi, ah manmi, li bon wi, wi, ou jwa papa, renmen papa, romans seksyèl, wi, romans familyal, ah, woy, woy. Sa vle di, pandan moun yo ap reflechi a, pèp ayisyen. Paske se nan otèl yo ye. Pandan moun yo ap reflechi a, epi pandan yo voye je yo wè mi ap tikrip, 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 bri nan zòrèy yo. Y ap reflechi pou le peyi. Èske w konprann? Pandan moun yo chita, yo ap reflechi pou le peyi, pou yo pot konsèy pou premye minis, epi tikrip, tikrip a goch a dwat, frape m la, vire m la, manje m la, wi, ban mwen l konsa, vire l konsa. C'est quoi l'histoire? C'est quoi l'histoire dans le pays? Èske w wè de betiz? Kounye a la pandan yo soti deyò, yo pral pran ti van. Yo pral pran ti van paske si anndan twòp pou yo nan chak chanm yo pase se ti krik ti krik frape m la vire m la e sa yo fè nan otèl. Ebyen frè e sè, lè yo sou lakou a yo di yo ap fon chita pou yo reflechi. Se gade yo gade moun k ap mare je lòt, k ap fè lòt ti sipriz, wi, k ap fè ti bo womans sou lakou otèl la. Kisa ou pral ka reflechi la ke reflechi plumen pèp ayisyen? Lè m di nou konsa, se pral edikasyon seksyèl gouvènmantal nou dwe panse se blag. Se pa blag non pèp ayisyen. Pase pou ke ou bay konsèy, fò nan anviwònman, fò nan pouvwa. Fò santi pouvwa pou konseye pouvwa. Men, si ke se kote moun ap fè ti kichòy yo ou ye pèp ayisyen, ebyen, w ap bay de konsèy a pati de sa ki genyen nan anviwònman w nan. Donk, anviwònman pral fè efè sou ou. Èske w konprann pèp ayisyen? Ou ka sezi wè, yo di premye minis lan, ebyen konsèy nou pou popilasyon kòm nou wè lajenès vini nan otèl la souvan, ebyen òganize yon ti chanpèt edikasyon seksyèl gouvènmantal, PM. Tout lajenès w ap konprann lajenès. E sa e konsèy sa yo pral bay. Sonje m di nou lè nou gon peyi sispann reyini nan otèl. Prefere nou reyini anba yon pye bwa. Na gade pye bwa kòman l ap fleri, kòman fèy yo ap tonbe. Na etidye pye bwa, men lè w kouche nan chanm otèl la gen kabann, gen agoch pèp ayisyen, ou anvi fè yon pase men. Ou anvi fè yon pase men. Èske w konprann dosye yo? Èske w konprann sa m ap di w la pèp ayisyen? Nou pa ka gon peyi tout jounen se nan otèl n ap reyini, n ap pran desizyon. Men, sa vle di menm yon gran sal nou pa genyen. Menm yon bon oditoryòm nou pa genyen. Se nan otèl tout lasent jounen pou n ap reyini pran desizyon pou yon peyi. Ki desizyon nou pral ka pran? Desizyon krèy n ap pran. Desizyon p ap sot la rive la. Bon, si moun ki t ap pran desizyon an pa gen bann menm bagay la rèd pou nou nèt pèp ayisyen. Sa vle di e bonjou l di epi l lage pye l. Donk de menm gen de desizyon k ap pran, se desizyon bonjou. Tèl bagay yo ye plap plap epi fini. Epi w pa wè okenn rezilta. E konsa bagay la ap fèt nan peyi a. Ebyen frè e sè, 3 manb Wo Konsèy Tranzisyon an, ki pral pete koke ansanm avèk Premye Minis Ariel Henry, ki pral pete koke ansanm avèk Premye Minis Ariel Henry, yo menm menase pou yo demisyone, refize bay spektak la gratis a Wo Konsèy de Tranzisyon an, 100 pouvwa, 100 adrès, sa vle di yo 100 pouvwa, yo 100 adrès, yo nan otèl la wi, epi lè w rive nan otèl la, men nou la wi, epi yon ti kout fil, monte agoch vin kote nou, 100 pouvwa 100 adrès, yo pa ladan. Se yon pakèt djipopo yo ye, kanpe nan jaden an veye, mete yo kanpe, epi Ariel vini l ap regle tout afè l, yo 100 pouvwa, yo 100 adrès, yo refize sa. Yo egzije yon pouvwa reyèl. Yo pa dakò pou w pran yo kòm de popetwèl, yo bezwen yon pouvwa reyèl pou yo pase dè zòd pèp ayisyen, ti konpran? E pou yo asosye non yo. Sa vle di non sèlman yo bezwen pouvwa reyèl pou non yo kapab asosye. Nou pa kab site non yo platatatatata nan la repiblik epi yo pa itil anyen. Men, medam, matmwazèl e mesye, nan dosye sa a, gon bagay pou konprann. Lè w pran madam Maniga Mirlande. Madam Maniga Mirlande se yon dam ki genyen anpil konpetans. Chapo ba. Men, se yon seri de moun nan la repiblik, pèp ayisyen, lè yo te vèt antanke pwa nwa, se demi ti mamit pwa bè yo te mele ansanm avè l pou l te fin kont. Èske lè moun sa yo sèch yo ap fè mamit? Non, yo pa ka fè mamit. Gon lòt aspè pou konprann nan dosye a tou. Si ke moun sa yo te la, yo te toujou nan kriz, yo te toujou nan ensekirite, yo te toujou nan pèsekisyon, yo te toujou ap regle dosye kriz miltidimansyonèl nan peyi a, e jounen jodi a, n al retounen menm kote sa a pou n al resikle yo mete sou pretèks se yo menm ki pral retire nou nan kriz, sa montre ke 36 an nou pa regle anyen nan peyi a. Sa montre ke nou pa envesti nan moun, nou pa bay moun valè ditou nan peyi a. Paske si nou ka retounen nan Mirlande Maniga pou n al chèche l pou l vin dirije Wo Konsèy de Tranzisyon, Sa montre pèp ayisyen nou pa soti la rive la. Nou pa fè anyen nou gaspiye tout tan nou. Pa gen moun ki pou pran la relèv. Nou pa fòme lidè nan peyi a. Nou pa fòme lidè paske si nou te fòme lidè nou pa tap tonbe nan sa nou ye la. E se pa moun sa yo nou tap chèche pou nou fòme wo konsèy de tranzisyon. Nou pral di m se paske l gen plis eksperyans men di m nan moman l te la ki sa k te fèt? Ki solisyon l te pote nan moman pa l la paske te toujou gen kriz. Ò jounen jodi a bagay la vin pi difisil. Si nan moman jaden an te vèt li pa t ka fè mamit, ò jounen jodi a bagay la vin pi konplike, èske l pral fè mamit? Ede m konprann pèp ayisyen. Donk, lè m di nou konsa l ap enpòtan pou ke nou fè yon lekòl. E lekòl sa a, ki sa nou fè ladan? Nou chèche jèn ki gen kapasite pou nou mete nan lekòl la. Nou envesti nan yo pou nou fòme de lidè. Depi yo tou piti. Nan tout lekòl, nan tout peyi sou latè gen lekòl militè. De mèm, gen lekòl yo tou di, ebyen, moun sa yo, se yo menm demen si Dye ve ki pral senatè. Se yo k pral prezidan. Se yo menm ki pral minis. Se yo menm ki pral okipe peyi a. Se yo menm ki pral jere peyi a. Men pa bor isit, on nèg fè tout vi l ap vòlè, epi se li n al chwazi pran, mete senatè. Nèg la fè tout vi l nan gang, se li n al vote, mete senatè. Kòman w ta vle pou peyi a pa gangsterize? Kòman w ta vle pou peyi a se pa vòlè sèlman ki gen ladan? Si w nèg fè tout lajenès li ap vòlè epi w al pran l w al ba l pouvwa, kòman w fè pou l pa vin transfòme an dwòg dilè? Ou panse l pral moun? Chen ki abitye bwè ze l ap toujou bwè ze. Kochon ki abitye raboure labou, menm si w mete l nan chanmòt l ap desann nan labou a pou l vin raboure. Bagay la senp. Atò kòman w te ka konprann yon nonm fin vòlè yon machin, li touye mèt machin nan, pandan ke l nan prizon, li eli, epi n al pran l nan prizon an, n al mete l chèf. Kòman w vle pou l pa vòlè pi rèd? Bon kounye a l gen lejitimite. Nou bezwen konstwi yon lekòl, yon lekòl lidè. Nou bezwen dè inivèsite. Inivèsite lidè moun ki gen kapasite. Nou bezwen batay pou ke nou gon fòs kolektif anraje nan peyi a. Pase sitiyasyon an tèlman dejenere pèp ayisyen. W ap gade de moun k ap di w Ayiti open for business. Ki kote ki bò? Lè w pran Lachin, ou pa wè kòman moun yo eveye? Ou pa wè kòman moun yo perfect? Ou pa wè kòman moun yo gen kapasite? Se pa pou 100 rezon non ou wè tout envestisè ap pete kouri al Lachin, biznisman ap debake. Se pa sèlman fòs ko, se pa sèlman mendèv la ki ba, men fò gade fòs kolektif la, fò gade kapasite moun yo. Paske avan, otorite nan peyi a, yo envesti nan moun, yo kreye dè enjenyè an kantite, yo kreye dè teknisyen an kantite. Moun yo gen kapasite pou yo pwodui. E se pa bagay konsa konsa non men, imajine w nan peyi Dayiti. Yon konpayi ta di, n ap vini, n ap fè moto. Èske y ap jwenn 50 enjenyè? Ban m ti limyè. Imajine w yon ekip moun ta desann nan peyi Dayiti, yo di konsa, ebyen, y ap vin envesti nan imobilye. Konbyen bon enjenyè y ap jwenn? Konbyen bon bòs mason y ap jwenn? Jounen jodi a pèp ayisyen, nou bezwen de lekòl nan peyi a ki pou bay moun sa yo. Lè w gade 10 chinwa ki sou chantye, pa gen youn k ap ba w bouden non. Tout bon nan sa yo ap fè a. Pa bò isit bagay la tèlman di nan men nou, depi lekòl nou blofè. Pase w ap wè, Ayisyen an plis vle resite an gwoup ke l resite pou kont li. Pase l deja konnen l pa konn leson an, li ouvè bouch li, l ap bat bouch li, epi sa w tande a, nou pran daso n pase. Moun ki fè tout vi yo ap pran daso, moun sa yo nou bezwen demaske yo. Pou nou demaske yo, fòk ke nou konstwi dè inivèsite, nou konstwi dè lekòl, nou di, ebyen, lekòl sa se lidè l ap prepare pou Ayiti. Paske nou konstwi dè lekòl nan peyi a k ap enstwi dè ti Ayisyen, men se pa pou Ayiti. Konbyen bon grenn doktè n ap gen nan peyi a? Konbyen bon grenn doktè nou gen nan peyi a? Se pa tout la 5 jounen w tande doktè ap bliye zouti anndan moun? Y ap bliye twal gaz anndan moun? Nan peyi serye w ka fè yon aksyon konsa? Prizon l ye wi. Men se tèlman nou lage nou savann, moun nan chwazi fè sa l vle. W al kay doktè sa a, li chwazi kenbe w, li fann ou, l rache w anba kout kouto, apre sa l di w se pa fòt li. Moun nan kenbe w, li dechalbore w, ou pa t gen pwoblèm la, li ba w yon lòt pwoblèm, epi l di w konsa se pa t fòt mwen, madanm chache yon lòt doktè. Ala traka pou lave kay tè. Donk si ke nou ka rive nan kafou sa jounen jodi a pèp ayisyen, se paske nou pa envesti nan moun. Paske moun se pi gwo fòs yon peyi. Moun se premye richès yon peyi. Paske depi ou nan peyi moun yo gen konesans, moun yo renmen peyi yo. M pa kache di ou, ou gen peyi wi. Depi premyeman nou envesti nan moun, moun yo vin devlope yon lanmou pou peyi a, yo pa ka pa travay pou peyi a. E tank yo ap travay pou peyi a, yo ap vin konstwi, yo ap vini ansanm avèk de plan pou 50, 60 an. W ap tande moun sa yo ki chita k ap di w, ebyen kisa n ap kite pou pi piti yo, si nou pran sa la n rive la, yo menm yo ap ka pran sa rive la. Èske w janm tande sa nan peyi Dayiti? Men non, paske nou kontinye ap pran de desizyon andedan chanm otèl. Depi nou fin dous, nou lage ti dlo k t ap ban nou pwoblèm nan epi pwoblèm rezoli. Donk pèp ayisyen, nou p ap bliye. Fòse pran tout moun pran responsabilite yo. Fè petisyon pou yo pran responsabilite yo. Ou vle chèf? Fò w gen fanmi w ansanm avè w. Ou vle chèf? Fò n wè sa w fè deja. Ou vle chèf? Fò w ka bay randman. Ou vle chèf? Fò tout la sent jounen ou pa gon ekskiz w ap prezante. Ou vle chèf? Si lè w te jèn ou pa t fè mamit, e pa lè w fin vye a ou pral fè mamit. Se depi jounen jodi a pou n prepare pou yo pèp ayisyen. E nou kapab wè dosye politik nan peyi Dayiti se tankou yon sentiwon san bouk. K ap vire, ap vire se menm moun yo, opozisyon jodi, demen pouvwa, pouvwa jodi, opozisyon demen. Sa. Sa k te pran pòz fè stipid, m non, m pa nan pouvwa, si mari m pa la, m p ap la tou, epi jounen jodi a, pou w vin fè pati de yon wo konsèy de tranzisyon epi w pa itil anyen, yo mete w la tankou yon djipopo. C'est quoi l'histoire? Antouka pèp ayisyen, m espere nou pran konsyans, e non sèlman sa tou, nou trase egzanp sou moun sa yo ki pa sispann fè laviwonndede andedan peyi a. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, ensolit nou pou jounen jodi a, ou kwè se koze nan larepiblik? Bon, sa pastè sa ta vi fè la menm? Li menm avèk fidèl la. Èske se batèm oubyen womans batismal? An nou gade ansanm. An nou gade ansanm, pèp ayisyen. Wi, batize l. O non du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Men, wi, leve men w. O non du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Je te baptise. Plonje l. Eeh! Li pè dlo papa, bouch li te tou ouvè. Ah! Peze l! Peze l! Wi, kenbe l fè wi, sa rele womans batismal. Peze, woule! Woule pas wi. Fè l fè ti loupin, ti laplanch. Ala traka pou lave kay tè nan levanjil. Mesye se gade ankò non. Wi. Dlo a frèt? Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen wi. Ya tchou. Oh li bon, li bon. L antre nan bouch mwen. Ay, wi, peze. Pase pran pastè a, fon ti loupin, fon ti loupin, pase men nan kou pas ou, fon ti loupin. Ya, a rele womans batismal pèp ayisyen. Èske w konprann bagay yo? Bagay yo konplike tout kote wi dan le peyi. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen nan jou pase yo, genyen lapolis ki te fè yon gwo kout filè nan Petyonvil e arive mete anba kòd divès jenn gason ansanm avèk yon jenn fanm ki fè pati de baz 257 ki nan mòn Laza. Wi, ebyen, anpil pale fèt sou dosye sa nan la Repiblik, anpil moun di demwazèl la pa nan dosye gang, e manman, pwòch, tout moun ap di jèn yo pa nan gang, zam ki konn nan men yo a se fo zam, etsetera. Men lapolis kenbe yo e enfòmasyon ki rive jwenn nou se ke yè yo ta debake nan dcpj. Kòm nou konnen dcpj li menm li gen bon jan kapasite pou l jere dosye sa, si tout fwa moun yo pa enplike nan dosye louch, yo ap libere yo. Men ann tande deklarasyon manman an ki te kwaze ansanm avèk Mèt Caleb Jean Baptiste. 4 an. A no jou l pa jwenn anyen pou l fè nan peyi a. Se mwen k ap okipe l. Li gen 2 pitit. Se mwen menm ki fè kou m konnen pou m bay timoun yo bwat lematen pou y al lekòl malgre yo nan men manman yo. Se mwen ki fè kou m konnen lè Alix bezwen 1000 goud pou l manje se mwen ki ba li l. Lè Alix bezwen yon soup se mwen ki pou leve m maten pou m fè l ba li. M monte machin, m ap fè madan Sara pou m okipe pitit mwen. Apre 12 janvye, 12 janvye, 15 fevriye 2009, mari m mouri, papa Alix mouri nan men m. Kite m tale, kite m pale! 2009!